Wouh! Se ti kote bagay konsa m kanpe. M pran ti van la. A pou B fè m. Alo? Wi, alo bebe, kòman w ye? Ou anfòm? Ah, aya, aya, cheri, aya, cheri. Kisa w vle? Ki, kòman, kòman sa cheri? Kisa w vle, kisa w vle? Pale, pale klè, m pa tande byen sa w di a. Kle tiwa a? Kèt cheri, se pa fòt mwen non, kle tiwa a m kwè l nan men manman m wi. Ah bon cheri, ah bon m di w nan men manman m li ye cheri. M pa oblije mache avèk kle sou mwen. E manman m ki gen kontwòl bagay sa yo. Li nan men manman m kle a ye. M pa konnen, w ap manman m nan al negosye, rele manman m e fin fè y ba ou kle a. Non cheri m pa ka m pa kite kòb cheri, ou byen konnen m pa gen aksè ak bagay sa yo. Kòb yo, kòb la ye nan men manman m li ye, nan men manman m kòb la ye. Konprann se nan men manman m kòb la ye, tcheke manman m e fin l ap ba ou, l ap jere bagay sa yo pou ou. Ou tande? Ah se pa paske w madanm mwen an cheri. M kwè ke ou sou rezo a, ou wè prezidan maskilen an, m kwè ke ou wè ki òd li pase kounye a. Men se pa sa cheri, se yon lòd ke prezidan an pase, tout jèn gason dwe aplike l wi bebe. Ah enben antouka cheri men sa wap fè, se te kle a ou bezwen, al kot manman m, la negosye ansanm avè w. Se te kòb la ou bezwen, al kot manman m, lap negosye ansanm avè w. Ou wè kote m kanpe a la, aktyèlman la, manman m map tann paske li pa pase pote yon ti kòb pou mwen. Ou byen konnen ke m pa gen aksè avèk sa yo. Enben dakò cheri. Pou byen di w la, yon ti minit m pral bezwen, manman m pral rele pou li mete l pou mwen.